Nou p ap pase yon moman de dèy la a, men se pito yon moman de jwa. Konbyen moun ki kwè sa? Amèn! Èske w ka kriye ansanm avèk sè Mizna, Alelouya! Alelouya! Alelouya, c'est le cri des rachetés. M vle wè men w kounye a k ap leve pou kriye, Alelouya! Alelouya! Pandan w leve men w, pandan w ap chèche kantik la, Ann kriye viv Jezi! Viv Jezi! M ap raple w ke maryaj selon plan Satan Ledyab li pa fèt pou tout moun. E se poutèt sa, m ap mande w kapab mete kè w ansanm avèk kè nou pou nou chante ansanm avèk mesyedam yo, ke Bondye fè favè sa pou nou kapab ale devan le trône. Bon Sauveur, berger fidèle, garde-nous par ton amour. 3, 4. Bon Sauveur, berger fidèle, garde-nous par ton amour, et que ta main, et que ta main paternelle nous conduise chaque jour. Béni, béni sois-tu, tendre Maître. Jésus, nous sommes à toi, à toi seul nous voulons être. Béni sois-tu, notre roi. Au trois. Toi qui nous reçus par grâce, bien que faibles et pécheurs, par ta puissance efficace, purifie, purifie encore nos cœurs. Béni, béni sois-tu. Amen. Tendre Maître Jésus, Jésus, nous sommes à toi. À toi seul, à toi seul nous voulons être. Béni sois-tu, notre roi. Seigneur, Seigneur, nous voulons te plaire, t'obéir, t'obéir, garder ta loi. Oh, pour cela, oh, pour cela, daigne faire que nous vivions par la foi. Béni, béni sois-tu, tendre Maître. Jésus, nous sommes à toi seul, à toi seul nous voulons être. Béni sois-tu.